entèpele Izolan paske BLTS genyen de twa kestyon pou yo poze misye. Paske pa bliye gen yon foli moun toujou gen isit. Mwen wè Michel André gentan kouri voye yon tweet pou l di gen moun k ap rele pèsekisyon. Pouki, ban m di w yon ti bagay. Lè lapolis entèpele yon moun, ou kouri rele pèsekisyon! Ok. Konbyen moun ki gen anndan peyi a? Poukisa se grenn moun sa yo entèpele? Paske li genyen kesyon pou yo poze l. Se pa ke moun nan se yon kriminèl, se pa ke l se yon asasen. Lapolis ka rele tout moun pou yo poze w kesyon sou de enfòmasyon oubyen de aksyon ke w ap poze oubyen de tranzaksyon ke w ap mennen. Sa pa di pou otan ke w se yon kriminèl. Yo rele w pou yo poze w kèk kesyon. Apa yo te rele Nenel Cassy malerezman ki pa janm vle ale. Yo te rele Magalie Habitant. Yo rele Magalie Habitant, Magalie Habitant desann, l al di de kwa il en est, yo poze l tout kalite kesyon. Men se chak jou wi dcpj rele moun. Petèt gen de moun yo rele, yo gen non. Se chak, se chak jou moun al anba. Oh. Moun ki pa gen non yo ou pa okouran de yo, men se chak jou moun al anba. Moun yo kenbe, moun yo voye ale. Men se chak jou yo tande moun. Men sa pa gen dwa kòmsi fè tole ou tande nèg ap di w konsa, pèsekisyon politik, non, ou pa ka fè sa. Se kòmsi lapo, kounye a, imajine w, on nèg ki bezwen, ki an kontravansyon ak lajistis, lapolis, kisa w ap fè? Ou pral nan G9, antre nan 509, antre nan opozisyon, pou yo pa arete w. Pou yo pa arete w. Depi yo arete w, se pèsekisyon. Pèsekisyon. Ok deja. Ou klè. Se pa etonan ke demen si Dye ve ou wè lapolis entèpele Izo epi w tande nèg opozisyon oubyen gen yon sektè, gen yon gwoup k ap travay pou li ki di monchè, pèsekisyon politik. Definitivman gen yon pwoblèm serye. Lè lapolis entèpele w. Alò yo di moun ki sou do la Kanadyen Guerrier Henry eskize m se Williams Lyon Mackenzie King. Ok. Kòman misye rele? Williams, William Lyon Mackenzie King.